Nouvèl la pase Linda menm. Nouvèl la pase Linda. Bondye beni w. Sè Gislaine? Sè Linda. Oh! Mon fi! M byen kontan wè w la, pitit. Antre, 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 antre. Antre, antre, antre. Mon fi. Sè Jislèn pitit, sa fè lontan m ap chache wè w mofi m pa ka wè w. M gen 3 dimanch m pa wè w. M tèlman gen zen pou m ba w m pa konnen menm m pa ka. M gen zen ki boulvèse lespri m. Ayayay sèm. Mofi papa pitit la pa pran anyen pou li semèn sa m te oblije ale la nan pawòl mofi e pote kèk bwat. Pitit poko poko lage poko lage poko lage ban m ba w ti dlo ou bon ti dlo bon ti dlo mofi. Dyedone! Yes ti manman! Pran ti dlo pou sè Jislèn fè vit. Pran lè ti non ras papa l. Fè vit, fè vit, fè vit, fè vit! Humm. E timoun li ye sèm, e timoun li ye, ou konnen kòman yo ye. Non yo fèm nève, fèm nève, li tèlman sanble a papa l, chak fwa m wè l m strese. Ayayay sèm, men sa map pase a Junior la, sa Junior sa tap fèm la, yon kle m voye met la dèyè pou mwen, li tèlman pran tan. Bon mwen e timoun li ye. Sè Jislèn, lè yo di w timoun se bon ti bèt. Sè Jislèn, Non ti sous e Dieudonné tal pran dlo sa. Wi timoun ye mon fi e konsa timoun yo ye lè w voye yo pa tounen. Dieudonné fè vit oh oh. Men dlo a wi. Tanm tanm poko poko poko. Dieudonné. Wi manman. Sa w vle di pa la? M pòv? Non se pa sa non man. Men se sa m jwenn wi. Oh oh. Le ciel. Dieudonné, fè m wè w met dlo sa nan yon vè delix. M ba w 10 segonn pou w mete dlo sa nan yon vè delix. Ok manman, m fini. Si w pa vle m eklate w la, disparèt ou dan lemonn, met dlo a nan yon vè delix. Fè vit. Timoun de nos jours pa respekte granmoun menm nan Timoun se bon ti bèt la ha, timoun se bon ti bèt. Lè m di w se pou Dieudonné yo te kreye pawòl sa, se pou li yo te kreye pawòl sa. Paske Dieudonné se yon bon ti bèt la. Tout timoun yo man fi menm ye Junior la chak jou la fè bouch anm pale konsa yo pa respekte moun nou pa respekte granmoun Dieudonné. Lè m di w se Ayiti m pral voye paske fò m fè l fè yon ti vakans an Ayiti paske si l pa fè yon ti vakans an Ayiti li p ap konprann li lavi. Ayayay. Pran lè ti non an. Humm. Men dlo a wi. Mèsi. Pa ta pran nou kap fè lèl. Kounye a m wap pale. Bon pou sa w fè a flank w atè a. Fè vit.